Fè m apèn. So, a sa, ok? E ou leve kisa? Ou mèt kalm, fè sa m vle, w ap deyò, aprè lè 13 maten an, ou la toujou, silvouplè. Kèl bèl teyat. Wè, m t atann a sa. Dakò? E m ap sòti, m ap sòti ak Wid. Ya, m pa konn. Aprè lè m Widoo, go. Men make, m pa di gen go. Lage! Yes! Widoo! Eh, sorry, ou blese? Sa ki la? Ou te nan goumen? Sa l ap di konsa, bebe? I don't know. Èske kòm bagay, èske pa blese? Genlè sot bwè kleren, wi. W ap toutan nan lari. Non, m pa fin bwè kleren. Ann di kisa l ap di sou l blese. Ann ale, ann ale, Sa w ye, bebe? Sa w gen, Maken? Sa m te panse? Kòman sa? Se pa anyen non. Ou pa sonje sa li fè kè m kontan. E konsa w oblije pa. Nou pa alèz? M pa konn. Ou prè? Èske w tande sa? Antouka, depi m te gen pou m t al nan lari an, epi m prale. Epi n ap vini. N ap soti? Ya. Alè, ok, fè pridan. Ya, nou pa prese non, n ap vini kounya epi jodi a w ap resi bat nou nan kat lan. E ou te bat nou avan yè? Wi, avan yè. Mwen renmen fanm nan, e fanm nan ap gade. Sa k pase a mesye? Gade mon koulè m fè. Mwen la ou tou. Piga sa vin yon verite wi non mesye. Èske sa se sa je di a gade pwoblèm mesye. Ah, m pa kwè. Menm si m ta fè bagay, so just pa t ap gen kontwòl. Pale pa la. Yo wat gen la menm. Gen la, ou pa ti m pa vle ti konsa non menn. Oh, je ka pa alèz mwen la frè. Sa k pa alèz? Pa gason ye menn. Alèz lè m ka moun non menn. Ou pa alèz lè w ka moun. Paske m kòmanse ap make w di an menn. Nèg la cool wi menn, nèg la pa menm jan avè w non papa. Kòman menm, sa m fè w frè m? Èske m fè w bagay ou di m pa fè m? Ah, w ap mande m pou m Ey, anba, ey, sa w konte fè? Kòman sa m konte fè? Anyen man. Pa ka dyab non, m ka yon ti wout m prale la. Yo, pa di pa nan bagay sa yo frè. M ba w fè, w fè byen. Ah, nou renmen koze, nèg ap kalkile nou. Men bon. Bon, kite m di. Avan pa di mwen pa ale lakay la, papa. Men gen ti dòmi ki pran m. On vye vizyon. Men vizyon se mwen mete pye sou wi, bagay sa yo lakay la. Men kounye a fò w fè pridan wi. Non, m pa janm ka fè yon bagay bèf konsa, men bagay la ban m anpil pwoblèm. Kòm gen rèv ou pwopoze de bagay ki pa pou ou, kòm tout frè, mwen menm ale, gen bagay ou pa pou ou, sa w panse pou m ale wi. Shit, man. Pa nan bagay sa yo non frè. Menm fim tonbe m pa gade non papa. Bon, sa k fanm nan menm? Sa k fanm? Sa k fanm frè m? Kisa l fè w? Yo, wè lè l t ap kòmanse avè w baz, li te byen kout baz, bon moun. Lè w vin nan kay avè l baz, li pa menm moun sa l ye ankò non menm. Ay pou sa w bezwen m al kay gangan la mentnan pou m ba l vag la? M pa di w ba l vag men. Men defwa moun yo konn moutre w, moun yo konn moutre w yo ye a lè w fèk rankontre yo a, pi devan pa konsa l ye menm. Kòm lè konsa genlè lè m wè w kounya m oblije kouri paske m cho nan kò pa ou ka malfektè tou. Ou cho nan kò m mal Malfektè sa non, gen ti bagay m konnen, kèk ti priyè m konnen. M ale nan malfektè. Kòman w ale a menm? Enposib. Ou cho nan kò m pou n al kay ougan. Ou pral kay ougan w ap met ti priyè w sou mwen, m gen ba w konn anplis de ou menm. Ou menm k ap pwopoze w pa konn anyen non menm. Ougan ap ka di m si l ap kanpe. Wi. L ap ka wè sa k ap vini pou ou. Sa k ap vini aprè menm, l ap wè si fanm sa renmen w tout bon. Si fanm sa pral fè pipi devan l ka di w sa menm. Ou genlè wè lwen menn. Kilè n prale? Nenpòt lè w vle a mwen m toujou la mwen. Mwen pa gad la baz, ou wè m san fanm nan moman an la e mwen poko vle gen fanm non. Pran m ye. M vle gen fanm kounya m ap gen fanm. Men frè m demen si Dye vle m ap tcheke w. Anben ok. Demen. Bay mwen avè w frè. Si Wedou konn bagay sa. Sa k pral di Wedou bagay konsa menm? Maten m pa santi m byen konsa. Sa kap pase m konsa o Bondye. Se kòmsi se yon bagay ki mal pase. Kijan m santi m? Bon, wi, bonswa. Oh, bonswa, wi. Ah, m pa byen menm. Depi maten m ap panse a yon pil bagay. M pa t anvi ret ka moun. Non, non, ou poko kouraj. Se pa toutan ke pou w ap rete ka moun, jis kwè nan tèt ou. Si fwa a, l ap rive kanmenm. Men fò w toujou pran enterè sou mwen. Fò w toujou vin ak plis difikilte, wè sa. Wi, ok. Mèsi pou konsèy ou. M ap fè tout sa w di mwen. Antouka, m pa prese non, m ap okipe pou ba m ale. E pa gen pwoblèm non. Di nou menn, yon bagay k ap pase m konsa la menm. Dèyè sa k ap bay pwoblèm. Chita non. M ap pale avè w wi kan. Ou pa byen zen an. Dèyè sa k ap bay pwoblèm menm. La yon ti fanm ou konn Wedou wi. L ap fè stil avè l sou moun li panse yon bagay li. E Maken bezwen fanm nan. Kòman Maken renmen Wedou a? Li renmen l. Bon, mwen renmen, mwen k renmen Maken, Maken renmen. Kòman ou renmen Maken nan? Kòman moun renmen moun? Amen, ou renmen Maken, Maken renmen Wedou. E ou renmen mwen menm kiyès ki renmen m la? Ah, ou menm ki pral konnen. Ah, fanm sa renmen m pou renmen m tou. Oh Bondye. Afè ta bay Wedou a pa t renmen m tou. Nou ta fè, nou ta fè. Kounya la ou menm ou la w ap pale anpil. Sa w gen, kisa w ap fè nan kay sa? M wè w la w ap pale, w ap pale, w ap mache. M bezwen Wedou kite avèk DS pou l te ka renmen avèk Maken. Men Maken e kolòn? Maken, non e pa kolòn mwen, e baz mwen frè m. Konsa nou ye, konsa nou kwaze. Poukisa w pa fè m renmen a Maken pito? Si w vle renmen a Maken ou gen misyon pou w akonpli. Fò ta fè, fò ta fè, fò ta al jwe nan tèt Wedou. Pou Wedou renmen avè l, aprè sa lè l fin bay, wa renmen avè l. Ou pa dakò? Sa vle di m pral pran rès la tou? M pa konnen. M pa konn sa w ap fè. Ou pa bezwen renmen avè l? Wi. Ebyen, w ap travay pou renmen avè l. Konsa pou sa pase pran m. Maken m bezwen. Kòman Maken ou bezwen? Si Maken pa renmen w, ou oblije ret nan kò Maken, ou pa ka pase pran m tou? Kòman Maken pa renmen m nan? A di m pa byen kanpe, ou pa ka pran m tou? Maken m renmen. Maken ou renmen. Anben, anben, al fou. Tann on trelè ap pase, foure tèt ou anba machin pou Maken pou montre l renmen w. M ale tande baz. Apa w ale, m pa la. W ap rele moun la, ou pa menm ankouraje moun. Oh, w ap kouri ale. Ou pase men pran m, w ap fè stil. W ap kouri ale, ou pa menm di m kisa nou pral fè nan kay sa. Anben, w ap degaje w fè, ou fè Wedou kite a DS pou te ka pran Maken, pou Maken te ka renmen avè w. W ap konprann? Pou Maken te ka renmen a Wedou aprè. La pran oubyen w ap pran m. Ou pa dakò pran m nan? M pa renmen lè w ap di m nan pran m nan. W ap konprann? Pa gen pa ka pran. E Christoo la wi. Christoo la, tèlman ou kapab. Ale, ale men. Rele m tounen. E sa m di w pou fè menm? Ya. M ap pran. Depi aprè n pale non men. Ah, ou konnen. Gen kèk bagay pou m pale frè. Ok. Ti frè m bezwen la menn. Yo, ban m di w. Si e si e pa e bat pou bat pou fanm nan pou renmen avè l mesye. Non, non, w ap nèk pale bagay sa yo epi w ap konvenk li. Konsa tou, ou ka di a fout renmen avè m bagay sa yo. Ou konprann non? Ah bon ok kolonn mèsi. Ou konbyen mennaj ou genyen menm? Ah, m pa ka di w paske m poko gen non, m poko gen. Ah men mèsi pou konsèy la baz. Ok. Mwen dat sa, sa Wedou ap fè nan lari toujou? Poze, m dat w ap dòmi la, mwen w ap dòmi. Ou pa t wè l pati la ankò? Non, m pa pati non. Ou te sou wè m non? M ta di w m pa t pati tou? M te mande w, mwen m te deja nan lari. Yo, sa w konnen m gen la? Mwen tèlman kontan ke ou menm avèk Wedou akonpanye m nan kay la. Men pase, lè m te nan kay la pou kont mwen bagay sa yo. Mwen te santi m ni pafwa lè m rete m pa p anyen. An pasan, kote sè w lan t ap vini jodi a? Ya, sè m nan ap vini, sè m nan nan wout wi. L ap vini. Oh, ok. Bon, m ap swiv ou. Ah, m panse ke l t ap gentan rive la deja. Yo, ok. Ou se yon chat, papa. Ban m yon ti ji, papa. Ah, ok. Kounya la m fèk sot nan lari epi DS gentan manke m. Li se sèl espwa m nan moman. O Jezi, m priye w an gras, pwoteje l pou mwen. Ban m antre lakay la, m pral wè. Oh, bonswa, mami. Oh, e pa sè Maken nan? Wi. Wè, ki bò pral la? Sè Maken nan. Oh, ki jan w rele ankò? Sofia. Sofia, Sofia. An pasan, w ap ka ale poko? Wi. M te kontan wè w. M ale. Tan, wi. Moun ap fè djoulouk. Gad gwosè ti fi an li ye. An pasan la, w ap tou poze yon stil de ti déesse. Wè sa la, hein. An pasan, sa k fè san m ale avèk timoun sa yo konsa, mesye? Oh, m pa konn sa k fè sa. San m tèlman ale avèk ou, bon lè la déesse lan menm, se sa nèt. E pa fasil w ap jwenn de ti jèn ap viv byen konsa non. Antouka, ke God lan pwoteje w. Se pa ki ji a cho men. Men non. E pou mwen goute tou, m ap bwè l lè m kapab tou. Epi, depi maten ou wè nou nan lari, pa pran nouvèl li e kite ke God la pwoteje l kanmenm. L ap vini, l ap vini. Men wi, l ap vini, men depi maten sa, hein? Damou di w pa vini konsa? Ah, m tann Wedou vini bonè. Ok, ji a cho, men m pral vini. Men, oh. Men m pa ka tann Wedou. Men ji a, m pral vini. Ok, m akenn, ok. Bonswa. Oh, sorry, brother. Oh, sorry. Ok. Mentnan m akenn, m ka bwè. Sa bebe. M pa envite w, m pa pwoche. Non, m pa pran plezi. Non. Ou damou konsa? Wi, nou damou, nou damou. M ap bwè. Non, cheri, atann. Ok, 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 ok. C'est bon. Bon, ok. Go. Bwè nan paw la. Ou mèt al bèl, m ap bwè nan paw. Bwè nan paw la, pa fè w ap bwè tout. Ou bwè tout ji m nan? Ti tak ji sa ou si gode a te gen, m t ap bwè gode a. Kòman bebe ye mesye? Lè Makin vin ak la. Wè m bèl? Non. Poukisa? Li pa pou ou. Met linèt mwen nan tèt mwen. Oh, désolé mesye. Mesye? Ou pa zanmi m? Ke m al jwenn yon lòt ti Ah, chita. Oh my God. Ebyen se gaz ki fè m sa, se pa fè m mal. Se pa fè mal? Yeah. Aw. Yeah. Bon, gen dwa paske w poko manje a, bon. Sentè wi, se pa pou bagay sa non. Bon, se kòmsi jan w di an, gen dwa se sik lan ki fè sa.